fè travay nan kay la, fò m fè yon netwayaj wi mesye, granmoun nan pase pran m pou timoun nan pa degoutan. Mesye wo! Ti pyebwa sa, dat konn ti pyebwa sa la, li pa janm fennen. Si m te jwenn ti grenn pyebwa sa, m ta byen plante l wi. Pou m ta plante l devan kay la. Pou l te ka fè kay la bèl, paske bèl ti pyebwa sa yo, yo bon. Ha! Byen sa vre! Li gen nonm wi. Sa vle di bon ti pyebwa ki gen fèy ki pa janm fennen an, li kenbe l pou li epi l voye chat ka mouri yo Ayiti. Se sa! Byen sa vre! Yo vòlè vre wi, byen sa vre. Ayay kaka papa. E m tou dòdò di la tout nan mouda tou anvi tout lajounen m pa dòmi pou m al gad nan rak bwa pou m wè dòdò pa soti. Egzakteman! Monchè, depi w mouri antò. Ti Djo! Koze, sa va la pa? Ou pa nan pye menn? Eske ou wè w ap mache bwete menn, sa k pase la pa? Sa k ap bay konsa menn? Monchè, m ap gade, bon, ou konnen, se yon transfè m pral fè la, ti dam sou Facebook ki voye m la. Oh, ti dam sou Facebook, wi. Oh! Anben, se ou menm ki te gen pou l vini an menn? Ti dam sou Facebook sa, patnè la, m fin wè mò, mwen foto ti dam sa la, kounye a, patnè, m pral voye yon nòs la fè yon ti transfè pou li la. Se, anben ale non apa, m pa ka gen pou non menn. Anben, poze apa. Anben ale non menn, anben n ap wè. M ap gade apa. Anben ok papa, m ap tann yon moun la. Ok atis mwen. Anben ok menn. Poze la menn. Se, ala traka pou dyaspora papa. Ayayay, tèt chaje wi. Ouh, fò m ta fè yon apèl la tou wi. Ou bezwen yon priyè? Monchè, pou m ta ba w priyè a, fò w ta asepte Jezi avan ke pou m ta ba w priyè. Tande dyab tèt pentad. Ay. Gen de chans wi. Pa lakay tout jounen non, fò w fè yon ti soti tou pou ti mesye yo ka wè w. Oh Rose, jis pou nou fè kè sou mwen m pap soti. Ou pa wè nan ki tan w ap viv la, se nan tan eklè w ap viv la wi. M pap soti miss. Se pa nan tan grann ou te leve, tout moun sa yo te leve non, se nan tan eklere fòk ou soti tou pitit fò w fè yon ti mache. Menm nan katye a tou ou pa janm soti. M pap soti. Anben antouka m pap rete non. M ap ba w gade ti foto sa pou w wè. Pou ou di. C'est bon. Li bon? Ebyen pou m te kite ti granmoun sa wi. Ina, sa w kite pou li a? Kounye a se ou ki magazin gason an ou kite pou li? Hein? Polis ou ye tou? Non, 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 kite la, m arete w. Non, m arete w, m arete w. Non, kite la, m arete w wi. Talè m ap rele, m ap rele polis pou m arete w. Limena. Kot granmoun sa soti Pako, ki kote w, ki kote w soti menm ou menm? Ki mèt ou? Ki nasyonalite w? Limena. Kounye a ou gen twòp, kounye a ou pote yonn pou li, ou rezève yonn pou li, m ap koupe tèt ou jodi a, m ap arete w m pale, ou arete la, m ap fout ou 2 zan la pou prizon la, ret la. Ni m p ap ba w manje m arete w. M pa ka fè yon ti montre l yon ti foto tou? Ki foto? Valè foto Desalin, Tousen Louvèti, Makandal, nèg mawon ou pa ka montre li. So, m ap tande m pa m di w m arete w, w ap fè bagay w ap pale, m te ba w lapawòl. M arete w. Ki rapò Desalin gen ansanm avèk li? Ki sa w ap ba li, ti gason w ap ba li la? Fout ou deyò nan kay la, fout ou kout la manchèt la.